M ap salye tout fanatik Super Wa Loto, m konnen ke nou t ap tann mwen, nou t ap tann mwen parèt. Ebyen, pou moman sa yo la, m p ap bann manti, ebyen mwen parèt ak yon vitès ki anraje, ak yon fòs ki anraje. Ebyen, tout moun ki t ap tann mwen yo, m panse ke nou pwal satisfè. E anplis, e m ap mande nou pou n abòne, ou menm ki tonbe sou videyo a k poko abòne zanmi m, ebyen fòk ou fè sa tou zanmi m, fòk ou abòne avèk chanèl sa zanmi m, fòk ou bay ankourajman, like videyo a zanmi m, pataje videyo a pou nou sou gwoup WhatsApp, sou gwoup Facebook, sou Twitter, Instagram, tout kote nèt zanmi m, sou TikTok, pataje videyo a zanmi m, ebyen pou moun ki toujou ap ekri m, ki toujou ap prive m, ap mande m pou VIP zanmi m, ebyen VIP Super Wa Loto a disponib zanmi m, pral gen koze. 3 grenn boul sèlman zanmi m epi n ap fè yon espesyal pou moun k ap viv Ayiti paske nou konn kòman sitiyasyon an ye ebyen nou pral fè yon espesyal pou moun k ap viv an Ayiti ebyen ou menm k ap viv nan peyi deyò zanmi m ebyen w ap jis ekri nou sou nimewo sa zanmi m se plis 56 9 33 08 18 87 sa se nimewo VIP Super Wa Loto a zanmim kote ke nou pral fè koze zanmim m pap baw manti 3 grenn boul sèlman zanmim ebyen pral gen bagay zanmim m pap baw manti zanmim ebyen VIP a zanmim se plis 56 9 33 08 18 87 ebyen tout moun ki bezwen fè kòb tout moun ki santi yo pèdi twòp ebyen zanmim tout moun ki gen pwoblèm ki depanse kòb twòp ke yo ta pral fè yon aktivite zanmim. Ebyen ou pa gen lòt chwa zanmim, chwa a se ekri Super Wa Loto pou konnen kòman sa ap ye zanmim, konbyen kòb wap peye vip a, nou menm nou pap fè vip anpil kòb e wap satisfè de nou tou zanmim, nou garantiw sa, paske ou konn sal ye deja pou moun ki abitye avèk Super Wa Loto deja, wap wèm fon pòs la zanmim, se pa de zanmi ki pa gentan privem, m pap baw manti, bagay tèt chaje, men sa yo se moun ki konnen Super Wa Loto a kisal ye, kisal konn fè, e kisal pral fè nan vip 3 grenn boul sèlman zanmim, ebyen ap gen koze, avantaj ke nou genyen zanmim, ebyen nap kapab idantifye 2 boul pou ou zanmim, poun diw boul sa zanmim fokis sou li plis nan New York oubyen fokis sou li plis nan Florida, sa vle di son vip zanmim. M kapab di pou vip a sèlman li son espesyal ok son espesyal ebyen nap derape zanmim nap derape nap tcheke pou nou wè kòman bòlèt la te tonbe pou pou maten an la ebyen nou gen New York ki te jwe Padon Florida avan. Nou gen Florida ki te jwe 704 704 03 34. Gwo koze nèt zanmim 34. E nou gen New York ki jwe 754 754 754 ebyen m ap di nou sa tou pou moun wè ki krim aswè a la nou pral wè sak pral genyen zanmi m e nan vip sa zanmi m m pap baw manti 79 62 79 62 nou pral wè sak pral genyen nou pral wè ki koze ki pral genyen zanmi m ebyen moun ki tap tann Super Wa Loto yo ebyen nou paret pou sware a la zanmi m pral gen koze. Ebyen nap derape, nap derape, pa bliye nou diw sa zanmim pou vip a, paske nou gen moun ki toujou ap ekri nou, m panse ke m fè mwa la, ke m gon aktivite ke m tap jere, ebyen m tap fin jere sa ke m gen pou m jere a, ebyen pou m parèt sou nou, pou m parèt nan yon sans, pou tout moun satisfè depi se moun kap swiv mwen, se depi se moun ki pa pè antre nan vip Super Wa Loto a zanmim, m pap baw manti ou sipoze satisfè de vip sa zanmim, Super Wa Loto nou konnen l deja, nèg kraze bank lan zanmim, ti jèn ki ba bay piyay la, nou konn sa trè byen, depi w wè l met plim ni atè zanmim, se koze. Ebyen zanmim, bagay pral fèt nan vip sa zanmim. Ekri nou, sa se nimewo a, screenshot li, epi anrejistre l, ekri nou zanmim. Kontakte nou sou WhatsApp, ebyen pou pale avèk Super Wa Loto zanmim, pral gen koze, ok. Pral gen koze, m di n sa, m garanti nou pral gen koze. Ebyen nou gen premye grenn boul nou la zanmim ki se 23. Nou gen 23 e an plis nou genyen 91. VIP k pral gen koze zanmim, m di nou sa. Atansyon. Padon. Nou gen 23 kòm premye grenn konbinezon nou e nou gen dezyèm grenn boul nou ki se 91 boul kraze bank e an plis nou genyen 75. 75 24. Sa se boul ke n ap jwe pou sware a la zanmi m. Ebyen pou VIP a nou gen 3 grenn boul sèlman zanmi m. E n ap idantifye l pou ou nan ki tiraj li ta sipoze tonbe, nan ki tiraj li ta sipoze krake plis. Ebyen zanmi m, sa se avantaj w ap jwenn nan VIP Super Wa Loto a. E m ap di nou sa, pou moun ki konnen m deja, yo pa pè la demen si Dye ve pou yo anvayi m epi pataje l ansanm avèk zanmi nou ki toujou an defisi nan kesyon bòlèt, ebyen pataje nimewo sa ansanm avèk yo, di sa se nimewo VIP Super Wa Loto, ebyen w ap annèk ekri nou epi tout kondisyon yo, tout kondisyon yo ranpli. Epi nou mete w nan gwoup VIP a zanmi m, gwoup la deja disponib e nou gen plizyè zanmi ki gentan kontakte nou, bagay tèt chaje nèt, bagay ke anpil moun pa ta atann, e se moun ki konnen nou tou ki fè l. Ebyen ou menm ki poko konnen nou zanmi m, m pap ba w manti, ebyen VIP sa zanmi m, la m ap pale pou moun ki poko konnen Super Wa Loto, ki poko konnen sa k Super Wa Loto a. Men moun ki konn Super Wa Loto, kisa Super Wa Loto konn fè, e kisa Super Wa Loto ka fè, pap menm grate tèt yo, se kontakte m y ap kontakte m epi yo aranje kondisyon ke nou mande a epi pou tout bagay mache nan sans pou l mache epi fè kòb zanmi m avèk Super Wa Loto. Ok. Epi nou genyen senkyèm grenn boul nou ki se 78. Pa gen piyay non zanmi m. Atansyon. Pa gen piyay zanmi m. E katriyèm grenn boul nou ki se 90. Jwe avèk Super Wa Loto se lajan sere, jwe avèk Super Wa Loto zanmi m se kò pòch ou ap fè bèl, ebyen zanmi m antre nan VIP a vin fè koze. E pou loto 3 nou gen 575, nou gen 523, nou gen 590, nou gen 524. 524. Antre nan VIP Super Wa Loto a vin fè koze zanmi m, n ap tann ou. N ap tann tout moun. Epi pou loto 3 nou genyen 23. Pa 75. Sa se maryaj. M di nou sa. Nan VIP a n ap ba w 3 grenn boul sèlman e n ap ba w nan ki tiraj ke boul sa pwisan plis, kote w ka mete kòb, plis kòb sou li. Ebyen sa se avantaj w ap jwenn nan VIP Super Wa Loto a zanmi m. Epi nou gen 91 pa 24. 91 pa 24. Poukisa? Poukisa w ban m manti la plim? 91 pa 24. E nou genyen 78 pa 90. 78 pa 90. E pou n fini zanmi m, nou genyen 24 pa 90. Ou nan VIP Super Wa Loto zanmi m, se lajan sere, se kòb ou w ap envesti avèk VIP Super Wa Loto a zanmi m, ebyen nimewo VIP a, m kapab di nou li, ki se plis 56 9 33 08 18 87. Pa bliye mete plis 56 la paske se kòd peyi ke m ap viv lan zanmi m, si w pa mete kòd la, ebyen li enposib pou l monte sou WhatsApp, fòk ou mete kòd la ki se plis 56 9 33 08 18 87. Sa se nimewo VIP a zanmi m, n ap tann tout moun ki enterese ou kapab ekri nou epi nou ranpli kondisyon an epi ou nan gwoup VIP a zanmi m, ou fè kòb nan loto New York Florida zanmi m. Kesyon pèdi kòb chak jou a zanmi m, sa pral fini pou nou. Sa pral fini pou ou zanmi m, ou mèt kwè m avèk afè kesyon pèdi kòb chak jou a zanmi m, sa pral fini pou ou. Se Super Wa Loto k di w li zanmi m. Ebyen nou konn sa n ap fè a, se pa yon kou chans ke nou vin pran zanmi m, ebyen n ap tann tout moun. Se te yon plezi pou m pot videyo sa pou nou, m panse gen anpil moun t ap tann nou. Ebyen pou sware a la nou vini n ap tann tout moun ki enterese avèk VIP a zanmi m, ou kapab prive nou nan nimewo sa, sa se nimewo VIP a ou kapab prive nou, n ap tann tout moun avèk anpil plezi epi pou mete kòb nan pòch ou zanmi m. N ap di tout moun bòn sware, ou menm ki deside antre ou kapab ekri nou, nou ranpli kondisyon yo epi demen si Dye ve jere tout bagay epi ou tou nan gwoup VIP a zanmi m, epi nan maten ou krake bòlèt la zanmi m, plat ok. N ap di tout moun pase bòn nwi, byen dòmi. N ap tann ou, ekri nou nan nimewo sa pou VIP a zanmi m. Bagay tèt chaje k ap fèt ok.